mesye sa yo, dèfwa, yo konn desann tèt yo pou yo fè de seri de vye travay, pou y ap bouste fi a, pou fi a rive a yon nivo. Then lè fi a rive a yon nivo, nèg la pa sanble l ankò. Lè fi a rive nan yon nivo, li di, mwen menm, nèg sa, e l bliye si se nèg sa ki, kòmsi, tout efò, ki te ret san pantalon pou l te, pou l te mennen nan nivo sa. Medam, ban m di nou byen. M konnen ke bagay yo se vice versa. Nou sibi. Men nou menm tou, nou mechan deyò a tou. Si nou pa renmen nèg la, si nou pa bezwen li, si ke se pa moun sa nou vle fè vi nou, si se pa vrèman nou gon objektif, pa fè sa, pa pran mesye sa yo ap abize yo, ou konprann, paske lanmou, se pa sa k lanmou an. Si n ap pale de lanmou, sa pa rele lanmou. Ou konprann? E pito w onèt avèk yon moun, pito w di moun nan, bon, men ki jan m ye, m pa, kòmsi m poko santi m renmen w, men nou ka eseye. Ou konprann? Paske ou pa ka kite yon moun fin envesti l, tout li menm nan ou, epi pou demen, si Dye ve, pou twouve ke moun sa pa merite w. Èske w konprann? Sa li pa bon. Nou p ap ankouraje moun k ap fè jan de bagay sa yo.